Nou salye tout moun k ap gade videyo a. Nan videyo sa, n ap montre w kijan pou w rekipere tout foto avèk videyo ki te siprime sou telefòn ou an. E menm si telefòn nan te reset, w ap jwenn yo byen fasil. Ou menm k ap gade videyo sa, si w nouvo sou chanèl la, n ap mande w pou w peze kote ki make s'abonner a, pou w ka abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la, pou chak lè nou lage yon videyo, pou w ka fè pati de moun ki gade videyo sa an premye. Ok. Ou menm ki ta renmen konn kijan pou pirate WhatsApp avèk Facebook a distans byen fasil, san aplikasyon, ale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn 2 link videyo konsa. Kounya pou nou ka ale, nou prale sou Play Store telefòn nou. Pou n ka konnen kijan pou n rekipere tout foto avèk videyo a, nou prale sou Play Store telefòn nou. Lè n rive sou Play Store, n ap fè rechèch yon app ki rele Restaurer image. W ap ekri Restaurer image. Kòm mwen menm, m te gentan ekri l, m peze Restaurer image. Lè w fin ekri Restaurer image, l ap ouvè ba ou konsa. W ap wè l parèt an twazyèm pozisyon. Ou peze sa k parèt an twazyèm pozisyon an. Epi sa k bon nan aplikasyon sa, li pa pran anpil espas. Li pa boule anpil megabay tou, 2 megabay. W ap fè enstale. Kòm mwen menm m te gentan enstale aplikasyon an, m ap peze ouvri. M ap peze ouvri. L ap ouvè konsa ba ou. Wè, li make 3 bagay. Recherche pour l'image restaurable. Se la pou chèche tout imaj ki te siprime sou telefòn ou an. Epi, dezyèm nan li make l'image restaurée. Se la w ap wè tout imaj restore nan aplikasyon an. Twazyèm nan se faire un don et pourboire au développeur. Supprimer la pub. Sa vle di se la moun gen dwa siprime tout piblisite k ap fèt sou aplikasyon an. Kòmsi pou n ka wè imaj ki te siprime sou telefòn yo, w ap peze premye a. Ou wè tout sa yo se imaj ki te sou telefòn nan ki siprime. Wè. Kounye a mwen menm pou m ka, si m bezwen pran yo, m ap peze youn. M ap peze sa m bezwen pran, m ap seleksyone l, m peze l. Wè, epi, tankou si m chwazi, tankou m klike dwèt mwen sou sa m bezwen an. Wè, epi m pral anba kote ki make restaurer image la. M peze l. Wè, li gentan restore. Si m pran sa ankò. Wè. Sa k gen bèt devan l lan. Wè, si m pran, m di restaurer. Fermer. Wè, lè w voye je w anlè a, w ap wè l gentan restore. Kounye a, si w bezwen wè sa sou galeri, w ap annik ale sou galeri telefòn ou an. W ap chèche. Wè. Men sa m gentan restore yo la, byen rapid. La, menm si telefòn ou te reset, w ap jwenn tout foto yo, tout bagay nèt, byen rapid. Ou menm ki bezwen plis echanj abòne, sa n ap di w se abòne ak chanèl mwen an, di m sa nan yon kòmantè, epi m ap pase vizite chanèl ou a byen rapid, san fake. Epi nou di w menm, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Pa bliye abòne, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, epi fè 2 3 zanmi w vini abòne tou avèk chanèl la, silvouplè. Wè. Ou ka tounen sou aplikasyon an. Ou ka tounen sou li, wè. Ou al pran lòt foto, lòt bagay. Wè. Tankou la, si m pran sa, m pran sa, m pran foto sa ankò, epi m di restaurer 3 images. M peze restaurer 3 images. Wè. Yo gentan restore. Si m ale sou galeri ankò. Wè, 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 l gentan monte. Mèsi a ou menm ankò ki t ap gade videyo sa. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Mèsi anpil, mèsi.